Eskize mwen, vèsè 25. Li di, vè minwi konsa, Pòl ak Silas t ap lapriyè. Yo t ap chante fè lwanj pou Bondye. Lòt prizonye yo menm t ap koute. Epi yo rete konsa, tè a pran tranble byen fò. Li souke prizonye an jouk nan fondasyon li. Menm lè a, tout pòt prizon yo louvri, chenn tout prizonye yo kase. Chèf prizon an leve, lè l wè tout pòt prizon yo louvri, li rale nepe l, li ta pral touye tèt li, paske li te kwè prizonye yo te sove. Men, Pòl kriye byen fò, Pa fè tèt ou mal, nou tout la. Lè chèf prizon an tande sa, li mande yon chandèl, li kouri nan kacho a, li lage kò l atè nan pye Pòl ak Silas. Li t ap tranble kou yon fèy bwa tèlman li te pè. Apre sa, li fè yo sòti, li mande yo, Mesye, ki sa m dwe fè pou m delivre? Yo reponn li, Mete konfyans ou nan Seyè Jezi, epi w a delivre, ou menm ansanm ak tout fanmi ou. Epi yo fè l konnen pawòl Seyè a, li menm ansanm ak tout moun ki te lakay li yo. Nou kapab chita. Mèsi. E m fèk aprann yon ti chante la. M konte sè bagay sot di. M fèk aprann yon ti chante. Pandan nou chita, nou pral ede m chante l, m pa fin konnen nèt non. Li di, Bondye m nan p ap dòmi. Je l louvri l ap veye sou mwen. Mwen p ap fè fo pa. Granmèt mwen pa bay pèmisyon. Bondye m nan p ap dòmi. Je l louvri l ap veye sou mwen. Konsa pou pa pase lòt jan. Bondye m nan p ap dòmi. An nou pran l ankò. Bondye m nan p ap dòmi. Je l louvri l ap veye sou mwen. Pa fè fo pa, mwen p ap krache, Granmèt mwen pa bay pèmisyon. Bondye m nan p ap dòmi. Mete w nan plas Pòl ak Silas. Mete w nan plas Pòl avèk Silas ki te nan prizon an pandan sware sa a pou chante kantik sa a. Mwen pa panse lòt jan. Bondye m nan p ap dòmi. An nou fè yon ti pran l ankò, yon ti pase. Bondye m nan p ap dòmi. Louvri laje pou mwen. Pa fò konsa, pou pa panse lòt jan. Bondye m nan p ap dòmi. Kite mwen sèl avèk mizisyen yo kounye a. Bondye m nan p ap dòmi. Je louvri l ap veye sou mwen. Mwen p ap fè fo pa, jip m p ap krache, men mwen pa bay pèmisyon. Tè sove a, Bondye beni w. Favè Jezi bay la avè w. E malgre tout difikilte, malgre lapli, e nou tout peye prezans nou la. Malgre nou pa bon e nou fè anpil peche, nou fèb nan kè, nou fèb tout kote. E men Bondye, toutotan l fè nou sou de pye toujou, fòk nou adore l, fòk nou di l p ap dòmi. Paske chante sa m chante aswè a pou yon moun ki santi l antrave, pou yon moun ki santi l pou kont li, pou yon moun ki santi l lage. M vle di w, Bondye w la pa dòmi. Paske menm jan Pòl ak Silas te nan prizon an, pandan li fè minwi konsa nou konnen se lè anpil moun ap dòmi, se lè anpil moun nan twazyèm somèy o dezyèm somèy yo. Si se yon pastè ou al rele nan minwi ou ka pa jwenn li wi. Si se yon sèvant ou sèvitè w al rele nan minwi ou ka pa jwenn li, men kite m di w aswè a ou gen yon moun ki pa janm dòmi. Nenpòt jan sa ye, nenpòt jan bagay la ye, menm lè tanpèt yo, menm lè gwo dlo yo, moun sa pa janm dòmi, li rele Jezi de Nazarèt. Aswè a, m ta renmen ou menm ki la, ou konn sa. Ou rekonèt sa, ou gen konfyans nan sa, ou met lafwa nan sa ke Bondye w la p ap dòmi. Menm lè tan an moute, menm lè gwo dlo lapli, jan sa te kapab ye, ou mèt rele Bondye nan lè l ye a, w ap jwenn li aswè a. M vle w konn sa. M vle w konprann sa aswè a. Ebyen, pandan nou sot li nan Travay 16 vèsè 25, ki di, vè minwi konsa, Pòl ak Silas t ap lapriyè. Nou tout nou konnen lapriyè se yon bagay pou nou pa janm sispann fè. Menm lè kay la an boulvès, menm lè fwaye a, e menm lè relasyon an te kapab jan l ye a, yon mo lapriyè kapab mete tout bagay nan lòd yo. Pandan mesye yo nan prizon konsa, e pandan mesye yo, yo t ap mache, yo t ap preche labòn nouvèl, yo t ap preche bòn nouvèl la, pandan te gen yon tifi ki t ap rapousuiv yo, tifi a te nan tout move zak, nan tout move vi, li t ap fè tout sa k pa bon. Men pou moun ke l t ap fè sa k pa bon yo, yo te pran sa yon mwayen pou yo te kreye lajan. Men pandan Pòl ak Silas t ap mache konsa, pandan tifi a ap swiv yo, ebyen pandan l ap kriye byen fò, l ap rele, l ap rele, ebyen Pòl ak Silas te sispèk ke se yon move zespri ki te koz ke l t ap rele konsa. Ebyen Pòl kanpe li di, Nan non Jezi, mwen chase move lespri sa ki nan ou a. Ebyen pandan moun tifi a t ap fè byen yo avèk kòb ke l t ap ranmase a, yo wè sa, yo pran mesye yo, yo rapousuiv yo. Yo al avè mesye yo nan leta. Pandan yo rive konsa, yo di mesye yo konsa, ke yo di jij yo konsa, mesye sa yo ap fè bagay ke lalwa pa pèmèt moun fè. Mesye sa yo ap defann kòb nou n ap touche, y ap entèdi kòb sa yo. Pandan yo mennen nèg yo, yo al ak nèg yo nan prizon, nèg yo pa fè rèd, nèg yo pa fè tèt di. Pandan yo nan prizon an konsa, yo aksepte pran santans yo. Paske ou menm ki la aswè a, si se pou verite a, yo konprann pou yo fèmen bouch ou, m di w pale pi fò. Ou menm ki la aswè a, si se pou yon bagay ou konnen k ap bon pou nanm ou, yo pa dakò ou menm ansanm avè l, pale pi fò. Si se yon deblozay ou ka pete pou sa, pete, paske nanm ou, pèsonn p ap ka ba w li. Paske verite a, lè l rive moman pou l devwale a, pèsonn pa ka kenbe l. Pandan yo mete nèg yo nan prizon konsa, yo mete yo, nèg yo, yo konnen y ap sèvi yon Bondye vivan, y ap sèvi yon Bondye ki pa gen parèy, y ap sèvi yon gwo Bondye. Se menm Bondye sa, ou menm ansanm avè m, n ap sèvi, n ap sèvi aswè a. Se menm Bondye sa, n ap sèvi. Ebyen, pandan mesye yo nan prizon an konsa, yo pa t pran sa kòm yon pèn, yo pa t pran sa kòm yon bagay pou yo te strese. Yo pa t pran sa, yo pa t pran moman prizon an kòm yon bagay pou yo te kapab bliye kiyès yo ye. Yo pa t pran moman prizon an kòm yon bagay pou yo te kapab bliye kiyès yo ye nan Bondye. Ebyen, pandan nèg yo nan prizon an konsa, nèg yo ap chante, Bondye m nan p ap dòmi. Nèg yo ap chante, y ap fè lwanj Bondye, y ap priye, y ap pale a Bondye, y ap di Bondye, si se pou ou vrèman vre n ap travay, poukisa nou la nan prizon sa a? Poukisa nou la ou pa eklate yon mèvèy? Ebyen pandan Bondye li menm nan mizèrikòd li, li tande mesye yo, lame li transmèt yon tranblemanntè, li transmèt yon boulvès nan prizon an. Ebyen pandan nèg yo y ap lapriyè konsa, pòt prizon yo pete, chenn ki te nan pye nèg yo kase, chenn ki te nan men yo a kase, prizonye yo, lòt prizonye yo sòti, lòt prizonye yo sòti deyò, yo sòti, paske atravè de Pòl ak Silas, tout lòt prizonye yo te kapab jwenn libète pou moman sa. Ebyen aswè a, kisa m vle w konprann nan pawòl sa? Ou menm ki ap soufri, ou menm ki ap pase yon kalamite, ou menm ki ap pase yon kisa m pa konnen, aswè a, m vle di w, Bondye la p ap dòmi. Aswè a, m vle di w, Bondye la p ap dòmi. Menm jan yo pran David, yo al avè David, yo al avè Danyèl nan lafòs lyon. Yo al avè l, yo pase l, wa a pase lòd pou yo mete men twa jèn Ebre yo nan founèz la. Pandan wa a mete yo nan founèz la konsa, li panse nèg yo pral kangannen, li panse nèg yo pral boule pèsòn. Ebyen, pandan nèg yo anndan founèz la konsa, y ap chante, Bondye m nan p ap dòmi. Si l pa bay pèmisyon, yon bwòch cheve nan tèt mwen p ap rache. Pandan nèg yo ap chante konsa anndan prizon an, se gade yo gade, yo wè yo pa boule. Se gade yo gade, yo wè rad ki te sou yo pa boule. Se gade yo gade, yo wè sandal tenis ki te nan pye yo pa boule. Paske Bondye t ap veye sou yo. Paske Bondye te kanpe ansanm avè yo. Paske Bondye te kanpe nan batay la ansanm avèk yo. Se pou sa aswè a, m vle di w, ou menm k ap pase yon moman difisil, ou menm k ap pase yon kalamite, m vle w konn sa aswè a, ke Bondye w la p ap dòmi. L ap veye sou ou. Si l pa bay pèmisyon, yon bwòch cheve nan tèt ou p ap rache. Aswè a, m vle kèk vayan sòlda pou ki chante kantik sa lè legliz la an destrès. M vle kèk vayan sòlda pou ki chante kantik sa lè legliz la an kalamite, lè legliz la gon boulvès. M vle kèk vayan sòlda pou ki chante kantik sa. Aswè a, m vle nou konnen sa, ke Bondye n ap sèvi a, li p ap dòmi. Menm Bondye ki te Bondye ayè a, se li menm ki la jodi a. Menm li menm ki te konn fè mèvèy nan tan pase a, li ka fè l jodi a. Se sa, ou bezwen fè l konfyans. Ou bezwen kwè nan li. Ou bezwen kwè ke li kapab delivre w. Menm jan Pòl ak Silas te nan prizon an, se paske yo te fè Bondye konfyans. Se paske yo te kwè nan Bondye te kapab vin delivre yo. E pandan Danyèl nan lafòs lyon, li di, menm lè Bondye pa vin delivre m, m p ap met ajenou pou m adore estati. Konbyen nou la aswè a, n ap pase yon kalamite, n ap pase yon moman difisil, pou nou kanpe pou di, menm lè Bondye pa retire kalamite sa devan m, m p ap abandone levanjil. Konbyen nou k ap di pawòl sa? Konbyen nou la aswè a k ap pran konsyans de eta nou, malgre nou pa bon, nou fèb pou nou pran konsyans ke Bondye n ap sèvi a, se li k ap delivre nou? Aswè a, si w la, se paske w fè yon efò. Malgre lapli, men ou vini kanmenm. Malgre gen imigrasyon, men ou vini kanmenm. Malgre ou fatige, men ou vini la kanmenm. Pandan ou vin la, m pa ta swete ke ou vin la pou granmesi. Pandan ou vin la, m pa ta swete ke ou vin ou panse se yon tan ke ou vin pèdi la. Non, ou vin la, ou vin chèche prezans Bondye pou lè moman difikilte yo, pou lè moman difisil yo, pou l kapab kanpe avè w, pou lè w pa ka priye, pou lè w pa ka konprann fwaye a, pou Bondye kapab kanpe avè w. Gen de adorasyon w ap voye anlè la, se nan ennan, nan dezan, ou pral konn enpòtans sa, tande. Gen adorasyon w ap fè la, Se lè w gon fanmi w ki ale, w ap konnen enpòtans adorasyon sa. Se lè w gon fanmi w ki pati kite w, w ap konn moman enpòtans adorasyon sa. Pandan w la aswè a, ou kapab gen manje pou manje se vre, ou kapab gen dlo pou bwè se vre, ou kapab gen ji pou bwè se vre, men kite m di w, gon moman k ap vini, bagay la pral terib. Men sa leson an te di nou maten an. Pral gen moman difikilte k ap vini. Pral gen moman difisil. Nou p ap gen kote pou nou repoze. Nou p ap gen kote pou nou met kò nou. Nou p ap gen kote pou nou pase yon nwit. Tèlman bagay la pral terib. Men èske ou pral pèdi lafwa? Èske ou pral pèdi konfyans ou nan Bondye? Èske ou pral bliye kiyès ou ye? Èske ou pral bliye sa? Ebyen, aswè a, pandan w la, w ap koute, pandan w la, w ap adore, m vle w konprann ke se pa pou sèl aswè a w ap fè yon depo. M vle w fè depo sa pou anpil tan, nan 5 an, lè moman fwaye w an divès, an boulvès, lè moman ou an difikilte a, se lè sa ou pral wè enpòtans sa. Ebyen aswè a, m vle w konprann sa. Aswè a, m vle w tande pawòl sa. Jèn gason, jèn fi, m vle w konprann pawòl sa. Manman w ka lage w, papa w ka lage w, zanmi w ka lage w, sè w ka lage w, e tonton w ka lage w, matant ou ka lage w. Men, m vle w konprann ke w gon sèl moun ki p ap janm lage w, ke se Jezi de Nazarèt. Epi zanmi sa, pou l pa lage w, fò w pa ba l zanmi sou tè sa plis enpòtans pase l. Pou zanmi sa pa abandone w, fò w pa bay manman w plis enpòtans pase l. Ou kapab respekte manman w se vre, ou kapab respekte papa w se vre, men pou fè levanjil, yo pa ka pase w lòd. Yo ka kouri devan w, yo ka kouri avè w pou yon ti bout rad ou mete, yo ka kouri avè w pou yon ti bout pantalon ou mete, men yo pa ka kouri avè w poutèt w ap vin legliz chak jou. Yo pa ka kouri avè w poutèt w ap lapriyè byen fò nan kay la. Yo pa ka kouri avè w poutèt w ap chante byen fò nan kay la. Paske w ap chache yon kontak. Manman w ka gen kontak pa l, papa w ka gen kontak pa w, men ou menm, ou bezwen gen kontak pa w. Manman w ka nan fon somèy, nan sware a, nan nwit lan, ou gon vant fè mal. Ou pa gen tan pou rele manman, ou pa gen tan pou rele papa, men sèlman ou leve anlè. Jezi ap vini, l ap sove w aswè a. Konbyen moun ki kwè nan pawòl sa a? Konbyen moun ki vle mete konfyans yo nan Bondye? Konbyen moun ki vle kwè plis ke jan yo kwè nan Bondye aswè a? Konbyen moun ki vle fè yon efò pou yo rapwoche sou Bondye pi plis aswè a? Konbyen moun ki vle kwè ke si Bondye pa bay pèmisyon, menm lè ènmi an ap fè sa l ap fè, menm lè ènmi an ap rapwoche devan w, menm lè ènmi an ap voye prèv, menm lè ènmi an ap pale w mal, menm lè ènmi an ap fè tout sa l te kapab bay, men si Bondye pa bay pèmisyon, yon grenn cheve nan tèt ou p ap rache. Konbyen moun ki kwè pawòl sa? Si Bondye pa di, wi m pase w lòd, ou ka atake l, men m pase w lòd, pa manyen kè l. Aswè a, men jan Jòb, men jan Jòb, malgre kondisyon l avèk Bondye, men Bondye kite ènmi an al atake l. Men malgre sa, Jòb pa abandone Bondye. Malgre madanm Jòb di l, modi Bondye epi w mouri, men Jòb pa abandone Bondye, paske l sèvi yon gwo Bondye, paske l konnen kote Bondye soti avè l. Se pou sa, pitit Jòb yo ale, madanm Jòb ale, tout fanmi Jòb ale, zanmi l yo, yo vin wè l, y ap bay move konsèy. Li pa negosye. Ebyen aswè a, konbyen moun ki ka di, m p ap negosye Bondye m nan pou anyen? Konbyen moun ki ka di, m p ap negosye Bondye m nan pou yon ti kras monnen m ap touche nan travay mwen? M p ap pèdi jou dimanch mwen pou yon ti kal kòb y ap peye m nan travay la? Fò m vin adore Bondye. Konbyen moun k ap di sa? Se vre kòb la bon, se vre. Se vre lè w antre 5000 pèsòn bon, se vre. Men kite m di w, se toutotan ou gen sante wi. Depi w pa gen sante, nan 2 jou ou fè kouche lakay ou, patwon an ka ka pran lòt wi. Nan 2 jou ou fè ou pa ka ale nan travay la, li ka ka pran lòt. Li ranplase w imedya. Men aswè a, Bondye, malgre peche w yo, li kanpe avè w. Malgre inikite w yo, li kanpe avè w. Malgre w pa bon, li kanpe avè w. L ap rele w chak jou. L ap di w vin jwenn mwen. M pa abandone w. Se pou ou, wi, pitit mwen te vin bay san l. Se pou ou, wi, Jezi Kri te vin bay lavi l pou te kapab gen lavi ki p ap janm fini an. Aswè a, m santi Bondye kanpe avèk de bra louvri, l ap rele yon moun aswè a. M santi Bondye kanpe avèk de bra l louvri, l ap rele yon moun aswè a. Aswè a, m santi Bondye kanpe, l ap rele yon moun aswè a. M santi Bondye kanpe aswè a, l ap di w, difikilte w la, pote l ban m. Pwoblèm ou a, pote l ban m. Y ap pale w mal, vin di m sa. Yo pa vle wè w, vin di m sa. Yo leve kont ou, vin di m sa. Yo pa vle wè w nan fanmi la, vin di m sa. Yo pa vle wè w menm anndan legliz la, vin di m sa. Konbyen moun aswè a k ap rakonte Bondye tout ti detay? Konbyen moun aswè a k ap rakonte Bondye tout ti koze? Konbyen moun aswè a k ap di Bondye, lè dlo yo pa sispann koule nan je l, se Bondye l ap rele? Aswè a, m vle w gen konfyans. Aswè a, m vle w pa pèdi lafwa. Tankou Pòl ak Silas, m vle w kanpe fèm. Yo kapab leve kont ou, se vre, men pou w rete djanm. Tankou yon vayan sòlda, pou w rete djanm. Malgre leson maten an di nou, tout vayan sòlda yo, yo pral rele anmwe! Tèlman bagay la pral terib. Ebyen aswè a, malgre w ap rele anmwe, men w p ap kite direksyon an. Malgre w ap rele anmwe, men w p ap kite chemen an. Malgre w ap rele anmwe, men w p ap kite bon chemen k ap mennen w nan syèl la. Pòl ak Silas di chèf prizon an, Ou konn sa pou w fè pou w sove? Se aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt ou. W ap sove e fanmi w ap sove. Ebyen aswè a, ou konn sa pou w fè pou mwen, ou konn sa pou w fè pou Bondye. Moun k ap pale w mal yo, lè yo vin devan w, yo vin mande w padon pou yon bagay yo te fè w. Lè yo fin fè w bagay la, yo panse w pral chite. Lè yo wè w pa chite, yo vin mande w padon. Ou konn sa pou w di yo? Aksepte Jezi. Tande sèvant. Aksepte Jezi. Tande sèvitè. Pou w kapab gen lavi ki pa janm fini an. Paske, si w te gen Jezi nan lavi w, mwen menm antanke sèvitè ou sèvant de Dye, ou pa t ap pèsekite m. Ou pa t ap anmède m konsa. Aksepte Jezi pou w kapab gen lavi ki p ap janm fini an. Se men, se sa Pòl ak Silas te di chèf prizon an. Li pa t kouri ansanm avè l. Li pa t ale ansanm avè l pou l di, M pral jije avè w, paske Bondye ban m pouvwa. Li lage m, ou te mete m nan prizon. Bondye lage m, m pral jije, m pral monte sou ou. Non. Nèg yo aksepte. Ebyen aswè a, pandan nou pral chante, tout sa k ap rive m va sèvi m yon byen. M aksepte soufri kòmsi li se dlo. M aksepte soufrans yo kòmsi yo te dlo. M aksepte pale mal yo kòmsi li te dlo. M aksepte denigre yo kòmsi li te dlo. M aksepte desepsyon yo kòmsi li te dlo. O non de Jezi. Mwen pa bezwen pè. Sovè mwen toupre. E pou sove mwen, li prèt pou pare. Mwen ye anpil byen. Lè li nan Kanaan mwen. Menm si chemen mwen, hey, se Kris ki mwen, ma, menm si, wi, lè. Yo pa sonje pou yo chante kantik sa, paske Jezi avè yo, non. Yo bliye, wi, pou yo chante kantik sa. Ebyen, aswè a, pandan sa te fin fèt, aswè a, mwen menm, ansanm avè w, lè pwoblèm yo, lè moman difisil yo, nou dwa chante, Mwen pa bezwen pè. Sovè mwen toupre, e pou sove mwen, eh, eh. Ah, ah. Eh, ah, anpil. Ah, ah. Mwen, menm si chimen mwen nwa, ou ka mache la, on bout pi lwen, wi. Ou ka mache nan chemen an, imigrasyon pou yo depòte w al Ayiti, wi. Kote w prale? Èske w ap kite Bondye? Èske w ap abandone? Brile. Papa, ok. Lè li nan kana mwen. Aswè a, Jezi avè w, wi. Poukisa w tranble lè pwoblèm yo? Aswè a, Jezi ka pa nan kannòt ou, ou ka pa sou yon lanmè, men Jezi lakay ou, wi. Jezi nan fwaye a, wi. Jezi nan relasyon k ap mal mache a, wi. Poukisa w pè? Poukisa w vle abandone levanjil aswè a? Èske w bliye ou gon moun ki nan kannòt ou? Poukisa w vle kite sa? Poukisa w vle abandone sa? Ou ka tonbe nan peche, se vre. Ou ka fè sa ki mal, se vre. Men kite m di w, pa abandone Jezi, tande. Deyò a pi mal, wi. Danse bal pi mal, wi. Danse batchat pi mal, wi. Pandan w la a, ou ka peche. On sèvitè, on sèvant ka preche, li di yon pawòl ki ka touche w, paske ou konnen moun ki blese pè alkòl. Men frè m, se chanje l ap chanje w wi. Pandan w deyò a, ou ka pran kout boutèy wi. Pandan w deyò a, yo ka tire w mal wi nan plas on moun. Ebyen aswè a, konsèy mwen pou ou, sa m vle di w, pa abandone, pa kite levanjil, pa kite kannòt la, dèske w wè dlo ap moute nan kannòt la pou al voye, pou al vole deyò. Men, rete nan kannòt la, tande. Rete, rete nan kannòt la. Menm lè dlo ap moute nan kannòt la, rete la. Menm lè tanpèt yo fò se vre, rete la. Menm lè yo pale w mal, rete nan levanjil. Menm lè yo kritike w, rete nan levanjil. Menm lè yo rele w tèt mare, rete nan levanjil. Menm lè yo rele w madan Jezi, rete nan levanjil. Aswè a, dlo k ap moute nan kannòt la. Dlo k ap monte nan kannòt la. Men kite m di w, pa vole soti deyò. Kisa m vle w konprann ak pawòl sa? Pandan w la a, yo kapab pèsekite w, men pa abandone. Pandan w nan chemen an, yo kapab ap pale w mal, men pa abandone. Ebyen aswè a, se pawòl m kite w avè l. Aswè a, se sa m kite w ansanm avè l. Aswè a, m p ap kite w ansanm avèk plis. Kite m di w, lè li nan kannòt mwen, menm si chemen mwen nwa.